Hello, hello guys, sa k ap fèt? Tout bèl moun mwen yo, nou konnen nou deja. Oben Best Officiel. Bon, jodi a m pase pou m ba nou yon ti bout vlog tou piti, yon ti bout vlog m prepare pou nou jounen jodi a la nan fèt Rose e ke m vin fete jodi ansanm avè l e ke nou kòmanse fè preparasyon anndan an la. E m apèn rive la epi m pral antre anndan paske gen kèk preparasyon ki te gentan fèt e ke m pral antre anndan la epi pou m al aranje lòt bagay yo. Nou pral antre anndan la pou nou fè kèk lòt bagay, men n ap ret tann moun ki pou fè dekorasyon an. Ok, dabò, n ap ret tann moun nan. Paske lè a tou rive la, paske m te di blòk midi oubyen 1 è, konsa. Nou oblije ap tann la, epi Rose la, epi Junel anndan tou. N ap prepare kèk bagay la. Nou pral antre anndan. Ann swiv ansanm avè nou. Se la nou rive anndan la, nou ka gade anndan pou nou wè. Nou ka gade anndan pou nou wè. Swiv anndan an byen. N ap avanse la paske e vrèman anndan an se yon bèl lokal, yon bèl kote. Malgre dekorasyon poko fèt wè anndan konsa, li vrèman nice. Ok. Renmen vlog la, pa bliye renmen vlog la paske n ap pot pi plis bagay pou pi bèl bagay pou ou. Dakò? Pa enkyete nou de ti sa nou wè sou tab yo, se nou menm ki t ap manje yo. Ok? Nou menm ki t ap manje yo, nou t ap bwè. E sa se kote y ap fè dekorasyon tab la, kote k ap gen bagay yo. E ke la ankò, bay kote moun yo. Ou ka wè la, anndan an, se yon gran lokal, yon gran espas, paske gade byen pou wè, 8 chèz pa tab. 8 chèz pa tab, sa vle di anpil, yon pakèt moun ki pral gen la. Oh yeah. Bon, si anndan poko fè dekorasyon li bèl konsa, e aprè, lè l fin fè dekorasyon, sa se bagay nou te pote yo, nou te retire nan machin nan, pou yo fè dekorasyon yo. E ke tout pifò bagay gentan la, men lòt bagay yo dèyè yo gen pou yo vini, se yo n ap ret tann la, aprè sa pou nou ale. Nou pral anndan an la. Lè nou rive anndan an la, nou ka wè sa se rezèv glas yo ki nan frijidè a la. E ke nou gen twòp glas. Sa se rezèv glas yo ki nan frijidè a la paske nou te panse moun yo pa t ap ba nou glas aprè moun yo vin epi nou te vin avèk tout bagay nou. Nou vin lakay nou, nou sot lakay nou tou granmoun. Ok, m p ap ba w manti. Sa se bagay bwè yo. Ok, nou mete la, nou prepare la, sa se bagay bwè yo. E rès bagay yo dèyè yo poko vini. Men dabò nou gentan fè ti sa, paske nou vle pou fèt la bèl. Bèl lokal epi nou vle pou fèt la bèl ankò. N ap fè preparasyon. Se konsa, epi sa iglou, nou mete dlo senpleman. Ok. Jan nou wè l la, bon, sa se moun dekorasyon yo ki vini. Si n ap gade lòt bò a la, n ap wè y ap fè dekorasyon. Ok. Moun yo gentan vini la, but gen lòt bagay ki gentan la. Gen lòt bagay ki gentan la. Gen anpil bagay ki gentan la. Moun yo ap fè dekorasyon. Men jan nou wè a la, bagay yo poko ranje la. Sa se kèk bagay ki vini la, epi moun yo prepare yo la. Yo kòmanse ap fè dekorasyon. Ann swiv ansanm avè m. Bon, gen anpil bagay ki gentan vini la. Bon, m panse ki gato a la. Nou te wè sa yo deja, pa vre? Men, sa e moun k ap pot bagay dekorasyon vini toujou. Y ap prepare, y ap fè dekorasyon yo, but toujou ret swiv, ret swiv vlog la, renmen vlog la. Pi bèl bagay yo dèyè, but se konsa li ye. Ok, se konsa li ye, toujou renmen vlog la, swiv li, gade l. Ok. So n ap gade la, gen anpil bagay ki pral fèt. Anpil gwo bout bagay. Sa se dekorasyon yo k ap fèt la, ki kòmanse, apèn kòmanse. Donk, men machin nan deyò a. Ok, machin nan deyò a, sa se moun dekorasyon yo. But nou ka swiv ansanm avè m. Nou ka swiv avè m, gade byen pou nou wè. Dèyè a la, konnen chak moun ap panse pa yo. Si yo fè sa, ki sa k ap pi bon, ok? Si yo fè sa, se sa k ap pi bon. Donk, m panse ke yon tab la te manke. Yo fèt ap pran lòt tab pou yo ka mete nan dekorasyon an toujou. Ann swiv ansanm avè m. Ok? N ap swiv. Epi pita pral gen lòt bout bagay yo ki pral fèt la. E an menm tan, si yon moun enterese tou, li ka toujou, like, pran lokal la. Paske lokal la, yon bèl lokal li ye, ok. Men deyò a, sa se deyò a. Sa se deyò a, sa se deyò lokal la. Nou ka tou wè pòt, nou ka tou wè adrès la la. Ok. Li vrèman anndan, vrèman gwo, li vrèman laj. Si w enterese, w ka toujou gade byen pou wè. Sa se machin dekorasyon, sa se moun yo k ap kòmanse pran bagay yo nan machin yo pou yo fè dekorasyon. Dekorasyon an kòmanse la. Ok, bòt nou ka wè. Woz anndan la ap ranje bagay tab yo ansanm avèk moun yo. Apre sa pou l ale paske li pa responsab anyen. Donk se moun yo k ap fè tout bagay yo. Ok, sa se anndan. Anndan vrèman gwo, li vrèman laj epi li nice tou. Ok, sa se anlè a jan n ap gade la. Sa se anlè a. Ok, ann swiv ansanm avè m, renmen vlog la. E renmen chanèl la tou, pa bliye pase ban ou menm ki poko ban love la, ban love la. Renmen vlog la. Ok, guys. Gade non. Bon, kounya la, dekorasyon an fèt fini la, kounya m pral moutre nou anndan kòman li ye. But, Rose gentan al fè makiyaj. Rose gentan al prepare l dabò, mwen k la nan plis la, ok. Aprè sa, pou mwen ale, pou m al benyen, pou m mete rad sou mwen. But, m pral moutre nou dekorasyon yo, kòman li ye. Dakò? Ann swiv ansanm avè m, m pral moutre nou. La, mwen nan pa pòt la kounya la. Mwen nan pa pòt nan antre a, ok. Sa se dèyè do m nan. Kote n ap gade a la, bèl ti dekorasyon ak de Nwèl, ok. La, se enstalasyon DJ a k ap la. Tout sa yo se esplikè. Tout sa yo se esplikè. Sa se dekorasyon DJ a, men aparèy DJ a. DJ a pral vin talè. Ok, DJ a pral vin talè, fò l kòmanse vin la pou l ap chofe. Dakò? Ok. Apre sa, nou prale la. Nou prale la, ann swiv ansanm avè m. Renmen vlog la, renmen vlog la. Se yon gwo bout vlog k ap fèt jodi a la. Ok, la n ap gade la pou nou wè. Sa se tab, kòman m te ka di sa? Sa se tab, e pa moun ki enpòtan yo di sa, non. Sa se tab, m te ka di w, lafanmi an, moun ki gen aksè. Aksè nan fèt la, ok? Moun ki gen aksè. Sa se tab lafanmi an, moun ki gen aksè. Moun ki gen plis aksè nan fèt la, ok? Sa se tab lafanmi an, moun ki gen plis aksè. Ok? Nou ap gade la pou nou wè. 1, 2, 3, 4, 5. Mè di, m te ka di w, 10 chèz. Ok, 10, 10, ok, 10, 10 chèz pa tab lafanmi an. Nou wè li, sa se tab lafanmi an. Ok, n ap pran tab sa yo, tab sa yo, sa se lòt moun ki pa, sa se lòt zanmi, zanmi envite ki pa konte, zanmi ki pa nan fanmi an, kòmsi zanmi yo envite. Men sa se tab lafanmi an m te montre nou. Sa se tab zanmi ki envite, ok. Nou prale la ansanm avè m. Èske si dekorasyon bèl, n a di m, n a di m sa anba kòmantè. Ok, but Rose gentan al prepare l. Sa se tab lan. E zanmi yo osi. E sa se chak tab sa yo, zanmi ki envite yo. Gen 8 chèz, ok. 8 e 8, 16, ok. Nou prale la. Nou wè dekorasyon, nou wè kòman l ye, bèl ti flè, epi balèn limen. Donk, ann swiv. Nou pral lòt bò a, nou pral nan pati sa kounya. Nou pral nan pati sa, guys. Nou prale la, guys. Ok. Sa se lòt tab. Sa se lòt tab e moun ki envite yo, zanmi ki envite yo. Ok. Nou wè dekorasyon kòman l ye. Ok, nou prale la kounya. Nou prale la, guys. Ok. Sa se menm bagay la. E tankou tab zanmi moun ki envite yo. Ok, dabò. Ok, nou pral la. Sa se yon lòt tab ankò. Sa se yon lòt tab ankò. Sa se yon lòt tab. Bon, kounya nou pral dèyè a la kounya. Dèyè a, sa se mèt fèt la. Sa se, ok. Sa se pou mèt fèt la li ye. Sa se pou Rose Desmaizieux. Konprann? Pou mèt fèt la. Epi, men ane a. Ok. Ok, men ane a, men ane a dèyè a, ki ap fè l 30 an, l ap fete 30 an, l ap selebre 30 an, l ap selebre 30 an. 30 an pa yon jwèt, timoun. 30 an pa yon jwèt non, timoun. Ok, nou wè kòman dekorasyon ye dèyè a la, fò ta di yon prensès. Ou konprann? Fò ta di yon dekorasyon prensès. Nou wè li kòman l ye. Renmen vlog la, timoun. Ok. Renmen vlog la, n ap swiv. Swiv ansanm avè m. Gwo bout vlog, gwo bout vlog, bèl bout vlog, timoun. Dakò? Nou pral la, timoun, nou pral la. Nou pral la. Sa se bagay yo pral ranje yo, e manje yo nan wout, y ap vini. Sa se bagay pou yo ranje yo. Sa se bagay pou manje, ok, dabò. Sa se bagay pou yo met manje yo, ok. Sa se bagay pou yo met manje yo. Manje yo nan wout, y ap vin talè. Sa se tab kote pou moun sèvi tèt yo. Dakò? Sa se tab pou moun sèvi tèt yo. Tab ki ap gen tout manje yo. Ok? Anndan la, se bagay bwè ki anndan la sèlman. Se bagay bwè. Dakò? La, sa se moun, kòmsi moun, si ou bezwen yon bagay kèlkonk, ou ka mande yon moun la. Sa, mwen di kòman yo rele sa, guichet, m pa konnen. Ok, timoun. E m pral kanpe nan pòt la pou m moutre nou tout anndan, pou nou wè kòman dekorasyon an ye. Dabò, ok. Gade byen pou nou wè. Ok, gade byen pou nou wè kòman dekorasyon an ye anndan, wè. Anndan vrèman nice, timoun, li vrèman nice. Waw, bèl bagay nèt. Nou wè li? Men sa se DJ a k ap dèyè a la. Se gwo bout vlog wi, timoun, gwo bout vlog. Gwo bout fèt, gwo bout vlog. E lè moun yo ap vini, y ap antre nan pòt sa. Konsa tou, gen yon lòt pòt la. Gen yon lòt pòt la, m ka toujou still ouvri l, ok? M ka toujou still ouvri l. But, kounye a la, dekorasyon fin fèt. Dekorasyon fin fèt, se mwen menm ki la. M t ap asiste dekorasyon an. Se mwen menm ki la, but m pral ale talè pou m al benyen met rad sou mwen. Renmen bout vlog la, timoun. E ke nou wè kòman dekorasyon ye anndan an. Epi lè moun yo kòmanse vini, m ap toujou vlog pou nou, pou montre nou kòman aktivite yo ye, kòman fèt la ye. But m kontan anpil, m kontan anpil, m kontan anpil paske prezans mwen la, m te vin bay Rose prezans mwen. But m pa ta ka pa la paske m son vrèman yon moun ki enpòtan nan fanmi an, ok? Paske se mwen pou ki te regle bagay sa yo tou. Mwen la, kounye a la m pral oblije al fèmen plis la la, epi pou m al benyen met rad sou mwen. M pral fè l pase chache m paske l ap fè makiyaj tou pre a la. M pral fè l pase chache m, apre sa pou m ale, pou m al benyen met rad sou mwen, pou nou tounen la. Epi n ap gentan jwenn DJ a la. Ok, n ap gentan jwenn DJ a la k ap chofe, fè son, pase mizik, epi pou nou enjoy. Ap gen anpil moun, ap gen anpil moun, paske se preparasyon fèt la l te ye. Bon, moun ki pa la yo, m sorry pou nou. Sa vrèman fè m mal paske nou pa vin enjoy avè m. S-Bling on the track.